Sa k ap fèt zanmi pa m, nan videyo sa m pral moutre w tou dabò kijan ou ka pèmèt plis moun swiv ou sou kont Facebook nòmal pa w la. E si ou poko genyen yon paj Facebook, mwen pral moutre w kijan ou ka kòmanse yon paj Facebook ak 5000 moun ki tou like paj la nan yon minit. Wi, nan premye minit ou kòmanse paj la, kòman ou ka tou kòmanse avèk 5000 like. E m pral moutre w fè sa kounye a. Sa k ap fèt, non pa m se Romney Cajuste, mwen gen plis ke 20 lane eksperyans kòm jounalis nan peyi Dayiti. Mwen se yon komedyen, yo plis konnen m sou non Kajo Plezi Anti-Strès sou tout rezo sosyo. Mwen fè videyo komik, men tou mwen fè motivasyon, mwen bay konsèy. Men jodi a, mwen pote enfòmasyon pou ou, pou ka pèmèt plis moun swiv ou sou kont Facebook ou, e kòman pou kòmanse yon paj Facebook jodi a menm avèk biznis ou. Ou se yon bòs ebenis, ou se yon bòs chapant, ou se yon bon mekanisyen, ou se yon moun ki genyen yon boutik online, ou genyen yon komès kote ou vann cheve, ou vann kèlkeswa sa w fè a, oubyen ou jis konn chante, ou se yon atis, ou se yon moun ou panse ke moun sipoze konnen, ou vle moun konnen w, ou vle gen plis ke 5000 zanmi sou Facebook, mwen pral moutre w kòman ou ka fè sa kounye a. Men avan n rive la, ban m di w ke sou paj sa m pral pote enfòmasyon konsa, blag avèk motivasyon pou ou plizyè fwa pandan yon semèn. Pou w pa rate yo, m ap mande w chache bouton wouj sa a anba paj la, epi klike sou li. Klike tou sou klòch la pou w pa rate okenn videyo chak fwa ke yo menm yo soti. Alò, an nou ale kounye a nan kijan ou kapab fè plis moun swiv ou sou paj Facebook ou. M pral moutre w sa kounye a sou òdinatè a. Ok, la mwen sou òdinatè a, sou yon account Facebook ki pa gen anyen ladan l. Li pa gen foto, li jis gen yon non ki rele tutorial, e mwen pa gen okenn zanmi ladan l. Ou wè se premye mesaj welcome sou Facebook la ke m gen. Sa vle di mwen pa gen anyen ditou, ditou ladan l. Sa m vle moutre w, se ke setup Facebook la fèt pou zanmi w an premye. Donk, si w bezwen plis moun follow, swiv ou sou Facebook, si w vle sa, kisa w fè? W ale nan ti flèch sa a. Ou chwazi setting. Swiv avèk mwen, ou klike setting, epi w ale la kounye a, nan public post. Public post. Gade kote mwen ye la, nan public post, ou klike l, li di kiyès ki ka wè, kiyès ki ka follow. Kiyès ki ka follow, men l bay repons la la, li di se zanmi w. Si ou menm ou bezwen plis moun ka swiv ou, paske ou ka gen 5000 zanmi sou Facebook, men se 1500 sèlman ki ap follow. Lè yon moun follow, lè yon moun swiv ou, sa vle di li di Facebook, kèlkeswa sa moun sa a poste, ou mèt voye yo ban mwen, mwen enterese avèk yo. Donk Facebook li menm ap voye yo bay moun sa. Donk ou bezwen, si ou bezwen plis moun li, wè foto w, wè videyo ke ou menm w ap poste, ou pa dwe limite l a zanmi w sèlman. Donk ou bezwen pou ale nan sa a, pou mete l piblik. E la a kounye a, m pral ba ou dezyèm sa m te pwomèt ou a, ki se fè w kòmanse yon paj sou Facebook avèk kantite moun ki tou zanmi w sou kont nòmal Facebook ou a. Sa vle di, si ou gen 500 moun ki se zanmi w jodi a sou Facebook, ou kapab pran 500 moun sa yo, fè yo fè 500 like pou ou sou yon paj ke w ka kòmanse jodi a menm. Menm bagay la avèk 2000 moun, menm bagay la 4000, e menm bagay la spesyalman si w gentan genyen 5000 moun ki zanmi w sou Facebook ki se limit la. Kisa w bezwen pou fè? Ou prale nan outil de recherche la, epi ou pral chwazi www.facebook.com/pages/create/migrate. Sa ou pral fè, se duplike ou pral duplike kont Facebook ou a. W ap toujou gen menm kont Facebook prensipal ou a, kote ou pale avèk zanmi w, kote ou ekri avèk zanmi w, men an menm tan, si ou menm ou gen yon rezon k panse fò ta gen yon paj mete sou kont Facebook sa, ebyen Facebook ba w posiblite pou tou gen yon paj. Ou ka gen yon paj biznis, ou ka gen yon paj fanatik. Sa depan de sa ou menm ou vle paj la li menm li ye. Pa enkyete w, mwen mete link la deja pou ou nan deskripsyon videyo a. Sa vle di lè w fin gade videyo a, w ap desann anba, epi ou pral gade kijan ou menm ou ka fè l san w pa bezwen tape sa m sot tape a la. Ou klike l, epi vwala li di w fè plis bagay avèk yon paj. Tutorial Kajo, èske w vle kòmanse kounye a? Donk, m di ok, get started. Ann kòmanse. Ki kategori ke w vle ale si w lè w gen yon paj Facebook? Si ou menm w ap vann bannann, ou pa ka nan kategori kote moun ap fè elvaj. Paske lè sa ou pral pèdi nan mitan lafoul, paske moun ki ap sou zòn kote w ye a, se pa sa w ap vann nan, se pa sa w ap pote a ke yo menm yo ap chache. Donk fò w toujou konnen nan ki kategori ou ye. Si se te mwen, m ta prale nan kategori komedyen. Si ou se yon moun ki konn chante, ou ka ale nan kategori mizisyen. Si ou se yon fotograf, ou ka ale nan kategori photographer. La m pran photographer a pa egzanp. Epi m pral lanse paj la kòm yon fotograf. Si m te genyen 5000 moun la, m t ap wè 5000 moute. Yo di tout zanmi. Kèlkeswa moun ki zanmi w kote w genyen sou kont nòmal Facebook ou a, sonje m di w ke l ap toujou rete, ebyen tout moun sa yo pral tounen moun ki pral like paj ou a menm si w pa t mande yo sa. Donk Facebook di kòm moun sa yo se zanmi w, Facebook tou di w anben m fè w kado 5000 moun sa yo kòm like. Si se 2000 moun zanmi ou genyen kòm zanmi, Facebook tou di anben 2000 moun sa yo m tou pèmèt ke yo tou like paj ou a. Se pa anyen ilegal ke l ye. Anben ok. Kèlkeswa kantite w te genyen an, ou di next. Ou pako gen, m poko gen video, m pa gen foto, m pa gen album, mwen di next toujou. La se kote mwen ka mete yon ti deskripsyon, m ka pale de mwen, mwen ka chache zanmi, mwen ka met, ajoute bagay. Kòm m poko gen anyen, mwen mete kreye yon paj. Men kote tout bagay fèt la. On minit m te prevwa. E men kote tout bagay fèt. Men kisa ki pi enpòtan toujou pou w konnen. Si se yon biznis ke w menm ou ap fè e ke w bezwen biznis la gen yon paj Facebook. Sa m ta konseye w, tann ke w genyen 5000 zanmi avan ou fè kont Facebook ou a tounen yon paj Facebook. Paske m ka garanti w, nan sa w pral antre a ki se paj Facebook, l ap ekstrèmeman difisil si se 2000 zanmi ke w genyen pou ke ou jwenn 3 lòt mil moun like paj sa, si ou pa gen anyen enteresan, enpòtan ke w menm w ap pote pou moun sa yo. Sa m ta di w, mande lòt moun zanmi, aksepte zanmi moun ou wè ki merite ke w zanmi, ogmante kantite zanmi ke w menm ou genyen yo, pou yo rive 5000 avan ke w chanje kont Facebook ou a an paj Facebook. Se fason ki pi fasil pou tou kòmanse avèk 5000 like nan paj pa w la. Gen yon pakèt opòtinite lè w gen minimòm 5000 like la, e paske sa vle di gen yon pakèt biznis ki ka enterese avè w, epi tou ou fè pi bèl aparans, ou fè pi bèl prestans. Mwen menm pèsonèlman, gen yon kantite moun ki mande m like paj yo sou Facebook, men lè m gade mwen wè se 34 moun, se 15 moun ki gentan like paj la. E m yon ti jan frennen. E pa mwen sèlman. Moun renmen aparans. Moun renmen gade èske lòt moun gentan renmen sa ou menm ou prezante a deja. Epi yo pi fasil kapab klike sou paj pa w la. Donk mwen konseye chak moun, si w gen yon biznis, si ou vle ke moun konnen w plis, fè plis zanmi sou Facebook, sou kont nòmal ou, epi apre sa, lè w fin gen 5000 zanmi, pran 5000 zanmi sa yo, fè yo tounen 5000 fanatik. Byen antandi, chak moun ki te zanmi avèk ou, lè ou chanje paj la, ou vin fè paj la on paj avèk fanatik oubyen yon paj biznis, Facebook voye di yo sa. Moun sa kounye a, si li menm li gen yon pwoblèm a sa, li ap retire like ke li menm li ba ou a. Men like la se yon bagay ki bay otomatik e se pa anyen anòmal ke w fè, dayè se Facebook ki mande w si ou menm ou vle fè sa. Donk tout moun ki a 200 konbyen like nan paj yo, mwen ta konseye w chanje non paj sa, retounen sou kont nòmal ou, ogmante kantite zanmi w, retounen lè w gen 5000 moun tou transfere l e delete premye paj ke w menm ou genyen an, jan w konnen an, kèlkeswa biznis ke w menm w ap fè a, kèlkeswa sa w menm ou ye a, plis ou gen moun ki like paj ou, plis ou prezante. Mwen konseye w gade youn nan 2 videyo sa yo pou w ka wè plis bagay ke m genyen kòm enfòmasyon pou bay sou menm sijè a oubyen lòt domèn ke mwen menm mwen fè prezantasyon ladan yo. N ap rekwaze nan pwochen videyo a touswit.